Si w se yon nèg ki toujou ap fè jan de bagay sa yo man, m pa menm bezwen wè vizaj ou baz, m ap gentan panse yon sèl bagay de ou man, ou se yon nèg ki pa jwenn respè nan men kèlkeswa l te fanm, kèlkeswa l te gason, kèlkeswa l te whatever moun li te ye a man. Paske otomatikman ke w ap fè jan de bagay sa yo m pral di w la frè, w ap parèt kòm yon nèg ki swaf olye w parèt kòm yon nèg ki bay tèt ou valè man. Pran swen w gad videyo a jiska lafen paske m pral pataje 5 sèlman ansanm avè w depi w fè ak yon fanm. Yow, pa gen anyen k ap fè w jwenn respè, e depi w pa jwenn respè ou p ap janm ka jwenn lanmou frè. Whatever sitiyasyon l te ye a, pa gen nèg k ap vin di m li pa jwenn respè men l jwenn lanmou. Sa se bobin baz. Pran swen w gad videyo a jiska lafen pou pa rate anyen nan sa m pral di la paske m p ap ba w manti nimewo 5 lan se li ki pi pwisan anndan game sa frè. Se yon bagay konsa l ye ti mesye, nou konn sa l ye deja depi w wè King Love di w yon bagay sa l ye game 100% lou, vibe 100% mal alpha n ap pot ba ou frè. Si n gen kesyon kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn aprè lòt epi si n gen yon bagay sekrè se sou Instagram pou n poze l ti mesye m ap reponn nou alèz alèz se la m reponn tout kesyon sekrè yo man. Poze videyo a tou piti like li epi kite yon kòmantè pou nou. Si w poko abòne fè sa kounye a aktive ti klòch te retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou tout ka fè w konn chak lè n lage yon nouvo videyo mesye paske m ap fè travay la men m ap depanse enèji gade kounye a la m pote imaj full package pou nou man. Fè sa kounye a epi kite yon kòmantè di kòman travay la rive sou ou. N ap vanse byen rapid san pale anpil man. 90% nèg ap fè bagay sa ti mesye yo panse e lanmou yo panse e respè li ye pandan se tan sa se feblès ke yo ye paske m p ap ba w manti baz fanm pa respekte nèg ki pa ka kontwole emosyon l depi w se yon nèg ki gen kapasite pou kontwole emosyon w man fanm respekte w otomatik depi w se yon nèg ki gen respè pou tèt ou, yow, ou pa nan mande respè frè, ou just enpoze respè a, epi l ap vini otomatik man, e sa k fè pran san w pou tande 5 bagay sa yo m pral bay la man. Premye erè a byen rapid baz se lòske w ap kouri dèyè fanm nan. Lòske yo di kouri dèyè fanm, se pa kòmsi m ta di w mete l devan w kouri dèyè l non man. Kouri dèyè a siyifi kisa? Se lòske w ap plede rele l, w ap plede ekri l, w ap plede chèche l, ou konprann, kèlkeswa kote l ye, w ap toujou, se ou k toujou ap fè tout efò yo man. Yow, depi se nan sitiyasyon sa w ye baz, se kouri w ap kouri dèyè fanm nan. E depi w ap kouri dèyè yon fanm nan yon sitiyasyon konsa, m p ap ba w manti man, fanm sa p ap janm gen respè pou ou frè. Se yon bagay konsa l ye man, paske fanm pa respekte nèg k ap kouri dèyè l tout tan, fanm k ap, nèg k ap rele l tout tan, nèg k ap ekri l pil mesaj, lè nèg la pa, lè w pa tande fanm nan w ap plede ekri l. Ou ekri l yon premye, ou ekri l yon dezyèm, ou ekri l yon twazyèm, pil mesaj man, yow! Pil, pil apèl ankò baz, m p ap ba w manti depi w ap fè jan de jès sa yo man, w ap parèt kòm yon nèg ki san valè nan zye fanm nan, ou pa bay lavi w respè, ou pa bay, konprann, tèt ou valè man, e depi w nan sitiyasyon sa, fanm nan ap pèdi respè pou ou otomatik frè, se yon bagay konsa l ye ti mesye, men si w gen kapasite man, se pa ke w pa ka rele moun nan, ou gen kapasite pou kontwole w nan apèl ou, kontwole w nan mesaj ou, kontwole w nan kèlkeswa aksyon w ap poze. Ou ti aske w sipoze youn, li sipoze poze youn tou, poze de, li sipoze poze de tou. Baz, m p ap ba w manti la w ap jwenn respè a otomatik. Dezyèm erè a byen rapid baz se lòske w fè fanm nan twòp kado man, ou bay fanm nan twòp sèvis. Ou pa wè sa m di w la baz, otomatikman ke w se yon nèg, se tout tan w ap achte, tout tan w ap peye, tout tan w ap bay, tout tan w ap rann sèvis, tout tan w ap fè yon seri de bagay kòmsi m ta di w, ou vin pou w vin parèt tankou yon nèg k ap eseye fè fanm nan plezi tout tan. Baz, ou vin parèt tankou yon nèg k ap achte fanm nan kounya. E depi w ap achte yon bagay man, se kòmsi bagay sa w poko genyen l baz. E imajine w psikoloji kache dèyè aksyon sa yo baz, se ke se yon fanm ou poko genyen w ap eseye bat pou wè si w a genyen l. Konprann? Ou ka toujou bay moun nan yon sèvis, ou ka toujou ede moun nan, ou ka toujou fè l yon kado eksetera. Men otomatikman ke w ap fè sa twòp, lè sa se pa menm psikoloji a k degaje ankò, ou vin parèt kòm yon nèg ki poko gen fanm sa, men w ap chèche genyen l, men m vle w met nan may ou, m vle w konnen ke fanm sa ou gentan genyen l deja, men ou pa bezwen ap fè pil efò sa yo pou li. Pafwa l ka mande w yon sèvis lè w di non ou pa kapab, li ka di w achte tèl bagay pou li, lè w just di non. Se pa paske w di non an pou panse ke ou pral pèdi fanm nan, ou pral kòmsi m ta di w, ou pral p ap gen opòtinite pou gen fanm sa ankò, e pa vre, bagay yo pa konsa frè. Konprann, fò w konnen, fò w met nan may ou, yon fanm ki enterese ansanm avè w, se yon fanm ou gentan genyen, ou pa bezwen ap fè pil efò. Si w pral fè pil efò sa yo dèyè yon fanm, ou pral achte pil bagay pou w ka fè l plezi, baz, m garanti w depi w ap poze aksyon sa yo man, Se fè w ap fè, se kreye w ap kreye sitiyasyon pou w pa janm arive gen fanm sa paske yow, yon nèg ki kontwole sèvis, ki kontwole sakrifis ke l ap fè pou yon fi man, se yon nèg k ap toujou parèt enteresan, k ap toujou jwenn respè nan men fanm sa man. Paske m p ap ba w manti, fanm pa janm bay valè ni respè avèk yon nèg ki toujou ap fè sakrifis pou l kenbe l, fè sakrifis pou l fè l plezi man, ba yo e konsa yo ye ti mesye. Twazyèm erè w pa sipoze janm fè byen rapid se lòske w ap chèche validasyon nan men fanm. Baz, kesyon bagay pou ap mande fanm nan, èske w wè m byen abiye, èske w wè m chèlbè, èske w wè m anfòm, èske w wè m byen fè tèl bagay, jis pou kapab pran apwobasyon fanm nan. Yow, pa janm fè erè sa frè, fò w toujou met nan may ou, ou pa bezwen validasyon fanm pou w egziste man. Konprann, depi w fè yon bagay ou jije l bon, li bon, li 100% bon. Si l ta vin di l pa bon, sa e biznis pa l man, men sa pa sipoze deranje w, kesyon pou w ap tann, konprann, se fanm nan pou vin di l bon pou santi w alèz la, bagay konsa pa egziste pyès, konprann, se just met nan may ou sa w fè a, li 100% bon, li 100% rèd, ou byen abiye, konprann, ou kanpe tough, yon moun ki te dakò, dakò, pa dakò, sa e biznis pa w man, depi w gen mantalite sa, yow, sa e vibe 100% malalfa w ap degaje man. Konprann, fò w konprann ke, konprann, game nan e konsa l ye baz, kesyon bagay validasyon an, fanm pa janm bay respè, fanm pa janm bay valè avèk yon nèg k ap chèche validasyon nan men yo. Men fanm just respekte yon nèg ki just alèz san ke yo pa bezwen apwobasyon pèsòn moun man. Katriyèm erè a byen rapid baz, se lòske ou tolere mikwo mank de respè man. Yow, mikwo mank de respè, sa vle di yon seri de ti mank de respè piti ke fanm nan fè w menm w ap tolere yo. Paske yow, lè fanm nan pa egzanp, li pale avè w nan yon ton ki deplase, konprann, li pale avè w nan yon ton ki dwòl, li di w nenpòt bagay ki mal man, yow, epi fanm sa gade, l ap meprize w, l ap trete w yon fason ki biza man, epi ou menm ou tolere sa, ou aksepte sa, m p ap ba w manti baz, fanm sa ap pèdi respè pou ou, l ap pèdi respè pou ou pou de vrè, epi li p ap janm ba w valè ankò met dèyè l, paske baz, fanm respekte, fanm bay valè avèk yon nèg ki gen kapasite pou l met yon limit. Otomatikman ke w wè fanm nan li menm, l ap franchi yon limit, malgre w te renmen fanm sa anpil, malgre w te gen santiman pou fanm sa, gade se just kadre l, mete l nan klas li, pou di l, yow, ou p ap tolere tèl bagay, tèl bagay li fè, man. Se yon bagay konsa l ye, depi w gen kapasite pou fè sa, m p ap ba w manti, gade w vin tounen yon nèg ki tou pwisan nan game nan, man, paske, yow, fanm pa respekte ni fanm pa bay valè avèk yon nèg ki pa gen limit, ki pa bay tèt li yon limit, men fanm just respekte nèg ki konn valè tèt li, nèg ki met limit, nèg ki di ke gen bagay l ap tolere, menm jan tou gen bagay li p ap janm tolere nan men yon fanm, menm lòske l te renmen fanm sa, man. Senkyèm erè a, byen rapid pou n fini, baz, se li ki pi enpòtan nan tout sa m ap di la yo, se lòske ou pa gen kapasite pou kontwole emosyon, man, w ap aji avèk emosyon. Ou vin twò emosyonèl anfas fanm nan, nan ki sans? Ou fè jalouzi, konprann, w ap fè yon seri de demonstrasyon, w ap fè kòlè, w ap pale anpil, w ap fè yon seri de jès biza, man, e kòmsi m ta di w, ou pèdi kontwòl tèt ou parapò avèk swa yon bagay fanm nan fè, oubyen parapò avèk paske ou gen sansiblite pou fanm sa, etc., man. Yow, depi w ap fè jan de bagay sa yo baz, m p ap ba w manti ou vin parèt fèb nan zye fanm sa, ou vin parèt yon nèg ki pa bay tèt ou respè, ou pa bay tèt ou valè, e otomatikman ke sa rive, fanm sa li menm l ap aji sou feblès sa, li p ap janm ba w valè, li p ap janm ba w respè tou, paske se yon bagay konsa l ye, fanm just atire, fanm just renmen, fanm just damou yon nèg ki gen kapasite pou l poze, pou l rete kal, menm lè gon seri de jès ki montre ke, konprann, ki ta vle fè l fè jalouzi, ki ta vle fè l kòmsi m ta di w chèche gen kontwòl, etc. Konprann, ki ta vle fè l pale anpil, ki ta vle fè l fache, men just rete kalm, li just poze yon limit epi l ret poze. Yow, depi w gen kapasite sa, w gen karaktè sa lakay ou man, ou vin parèt kòm yon tou pwisan. Men depi w pa gen kapasite a, ou toujou ap fè jès de jalouzi devan yon fanm man. Sorry pou ou frè, se yon bagay konsa l ye, w ap KO nan game nan men. Ti mesye nou konn sa l ye deja. Depi w rive la, gade w se yon sòlda frè, ekri sòlda nan kòmantè yo man, ekri sòlda kounya. Pou n montre m n avè m man. Pou m fini ti mesye, si w fè omwen 2 nan erè sa yo wè m sot ba w la baz, gade, ou s on nèg ki deja KO nan game nan, w deja echwe ladann baz, paske m p ap ba w manti, menm si fanm sa te renmen w frè, depi ke l pa gen respè pou ou l ap trayi w man, paske fanm pa atire pa nèg ki pa gen respè pou tèt yo. Lè konsa w pral di, yow, ou kwè m te aji byen ansanm avè l, m te fonksyone byen avè l, etc. baz. Fò w konnen ke fò w met sa nan may ou pou konnen man. Menm lè w te aji byen ansanm avè l vre, men w pa t aji tankou yon nèg ke li menm li ka renmen, tankou yon nèg ke l ka posede, men w te just aji kòm yon sèvitè, kòm yon restavèk, kòm yon esipye fanm sa, man. E sa k fè, yow, depi w se yon nèg ki montre ke whatever sitiyasyon ki ta prezante a, ou pa kè pou pati, ou pa kè pou lage pye w, si ta gen yon bagay ki deplase k fèt, baz, se la fanm nan pral mouri pou ou, frè. Fanm nan pral damou w nan yon degre ki egzajere paske yow, li wè w se yon nèg ki bay tèt ou valè, ki bay tèt ou respè, konprann, yon nèg ki klase tèt ou pami, konprann, yon nèg ki klase tèt ou kòm wa, man. Pa bliye mesye, se pa tout bagay m ka di nan videyo, sa k fè wè liv sa wè m vin ansanm avè l la, m fèk vin avè l mesye, li rele 30 kòmandman game nan, les 30 commandements du game, man. Yow, ou menm ki enterese avèk lòt plis bagay malè toujou, pou fè w atire fanm sou ou san zefò, man. W ap jwenn yo anndan liv sa, ou menm ki enterese pou w achte l. Depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Itilize kòd pwomo sa w ap gade a la, man. W ap jwenn rediksyon sou pri a, e m p ap ba w manti. Depi w fin li liv sa w aplike l baz, ou p ap janm bezwen videyo King Love ankò. Mwen menm ki di l, man. E m sa m di a m siyen dèyè l baz. Al eseye pou wè, aprè sa w ap vin ban m nouvèl. W ap vin di m kòman sa te ye, man. Pa bliye ou menm ki Sendomeng oubyen Ayiti ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi. Kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz san presyon, man. Alèz alèz, yon bagay konsa l ye ti mesye. Rèd.